Granmoun nan la, bèl e bèl e prezan, nou te antre nan silans nou, ok. Kempès te rantre nan silans li. Dènyè fwa nou te wè Kempès, se te nan blòk 400 Mawozo, avèk Lanmò 100 jou. Depi lè sa, Kempès disparèt nèt sou rada. Jounen jodi a, pale avèk peyi a, Kempès. Kòman sa ye? Bon, ou konnen eta sante a la pou le moman, nou byen bèl e prezan. Ou konprann sa m di w lan? Bon, ou ka rele m, m ka di w sa k ap pase nan peyi an, epi tou nou ka pale w tou de sa k te pase deja. Ah, peyi a ta renmen konnen egzakteman sa k te pase, yon Kempès Sanon, gwo jeneral, e zepolèt, ki te gen anpil zepolèt, epi jounen jodi a la, lapolis fè gwo pote boure, e m kapab di anlè nan Belè, baz la prèske pa egziste, e nou te wè yon Kempès ki t ap jije, men pale nou non de sa, kòman sa ye? Bon, ban m di w byen, e m ka di tout popilasyon an, m ka esplike nou tout sa k te pase nan Bèlè. Bon, ou konnen sou platfòm Viv Ansanm nan, te gen yon akò ki te siyen, akò ki te siyen an ki vle di depi yon jeneral gen pwoblèm, tout jeneral yo te gen pwoblèm. Ok, m ka di w, e se mwen menm ansanm avèk DG Zemsley ke Viv Ansanm te konnen ki nan Bèlè. Bon, sa k te vin pase an frè m, m ka esplike w li an gwo. Men sa k te vin pase. E gen de timoun ou konn fin fè, ou konnen yo vin twòp pou ou. Nan ki sans yo vin twòp pou ou? Paske mwen, mwen vin gen yon laj k ap antre, ou konn sa m di w lan, k ap avanse. Paske m pa pral fè pleyonas, tout moun konn kiyès ki Kempès. Ok, m se yon nèg ki trè toleran, m se yon nèg ki renmen popilasyon, m se yon nèg ki renmen moun. Ok, brèf. E te vin gen de se de bagay ki vin ap pase, e bagay yo ki vin ap pase an, mwen menm, mwen te konn vin rele de se de jeneral, ou konprann sa m di w lan, e ki nan Viv Ansanm, konn ap di yo men sa ki ap vin pase. Bon, e timoun yo te vini yon ti jan, vin yon ti jan, ap vin ta sousi pou yo vin depase m. Nan depase m nan, yo sousi pou yo maye konminezon tou pou yo tiye m. Ok, lè m vin konn sa, m vin aranje m. Aranje m nan kounye a, ou konnen se mwen menm avèk DG Jamesley ki nan Bèlè. Paske ou konnen pandan m ap di sa, se de granmoun. De granmoun nan yo te bezwen vin a etenn souf yo. Mwen menm, m te vin pote plent. Ok, ou konn Viv Ansanm li menm, e men kijan l reyaji. Li toujou ap tann plent, platfòm nan vin ap tann plent, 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 ok, nèg yo kounye a mwen menm on ti jan, e ekoule. Ekoule m ekoule a m toujou ap gade avanse yo. Paske m toujou konnen depi dan lavi chak moun gen etwal. Depi w dèyè de pase etwal ki plis pase w lan, w ap echwe. Ok? Vin on ti jan koule, pandan mwen vin on ti jan koule, nèg yo al atake, yo te bezwen tiye jeneral James Lee. Paske se nou de a, menm lè w tande tout bagay, se nou de a yo te konnen nan Bèlè, paske se nou de a ki te pi gran. E se nou de a tou ki toujou ap kominike. Paske lè yo bezwen pran Bèlè, ou konprann sa m di w lan, se nou de a. M ka di w sa, se kòkòt a Figaro. Se zozo m, se san m. Ou konprann? Bon, yo t al fè yon move chemen. Move chemen al fè an, ok, ou konnen gen jeneral ki te toujou gen yon akò ki siyen, jan w konn tande prezidan te di w, e depi w manyen yon jeneral, ou manyen tout jeneral yo. Yon entèvansyon te vin fèt, ke yo te la, yo pa la. Sa vle di moun ou wè ki wè m t al kote jeneral lanmò, ou konn jan m di w lan, nou t ap pale, e moun yo entèprete l tou se jijman. Ok, pou l t ap di m de seri de bagay, ou konprann jan m di w lan. Paske ann imajine, e lè w nan jan de game sa yo, gen de lè, e m te ka di w jan, mwal la pa tèlman la. Ok? Ok, m te vin, e tout moun t ap gade sou rezo an, kijan m t ap esplike l de seri de bagay. Paske nèg yo konn ap fè kidnapin yo nan zòn nan, m pa t janm konnen. Sensèman, m di w m pa janm konnen. Se lè bagay yo vin rive m tande ale se nenpòt 6 otaj. Ou t ap tande m t ap pale sou bagay sa yo. Ou konprann? Ok, se yo konn di w, e yon chyen ki nan lari depi w pa renmen mèt ou ka pran nenpòt kout wòch. E yon chyen tou, yo te panse se moun sa ki mèt ou, lè ou fè yon bagay, yo pote plent, yo vin wè chyen sa, li vin twòp. Pandan li vin twòp lan, e Viv Ansanm reyaji. Pandan Viv Ansanm fin reyaji, m te ka di w, e tou jeran nan Viv Ansanm gentan konnen mwen m se yon granmoun nan Viv Ansanm. Si w jwenn yon grenn oubyen de grenn nèg ki pi gran pase m, lan laj mwen ye a, m gran. Ki laj Kempès? Ki laj Kempès? Bon, Kempès a 47 an. Kempès a 47 an. Imajine w yon nèg ki nan game. Yon nèg tankou Kempès ki nan game nan, depi nan ki ane w nan game sa a? Depi 95. Kempès, 47 an, ki nan game nan depi an 95, si m pa twonpe m, sa fè 30 an, sa vle di, depi a 17 an ou nan game nan. E kidonk, imajine w yon gran jeneral tankou w, gwo zepolèt, paske 30 an de karyè, epi w gade ou fas avèk lanmò yon timoun, 27 an, kòman w te twouve w, kòman w te santi w nan sitiyasyon sa a? Bon, ban m di w byen, frè m. E m te konn toujou di w, lè n ap pale, gen kesyon m pa ka reponn sou Viv Ansanm paske gen pòtpawòl. Kòm nou menm n ap pale an dirèk, e pa vre? E ban m di w byen, e pou, e dan lavi yo toujou di w sa, yon timoun ka fè yon granmoun wè yon rezon. Yon granmoun ka fè yon timoun wè yon rezon. Èske w pa konprann? Paske timoun nan li menm, l avèk tout laj li. Èske w pa konprann? Si gon kote ki gen yon fayi, fò l ka di granmoun nan, men kote ki gen fayi an. Ou konprann? Sa vle di men kote w fè erè a. M p ap janm inyore lè mwen t ap desann nan Bèlè. Ok, se 400 mwen te ye. Ou sonje te genyen je 9, je pèp. Ok, popilasyon Bèlè an te mande pou mwen. Pandan l te mande pou mwen an, m pa t mèt tèt mwen kote m te ye a. Ok? Ok, e se Lanmò 100 jou, tankou m ka di w, bawon plèn nan. M sou kont li. Paske lè m ap vini, se li menm ki bay bal, se li menm ki bay zam, ki ban m gason. W ap wè, li te di w sa. L ap di w sa anba pye mango a. Ok? Sa, se tout moun ap inyore l. Bon, sa e sa k pral konsène yo. Ou konprann sa m di w lan, frè m? Paske menm ou ka fè yon erè. Yon granmoun, yon timoun korije. Pa fè erè sa a. Ou pa fè erè ankò. Paske bò kote m te gen te gentan gen twòp lese pase. Bèlè, an jeneral, m ka di an global, e lè m te vin nan Bèlè, m ka di se moun Dèlma 2 m ye. M grandi ri Timas. M ap ba w tout etap mwen. M grandi ri Timas, se timoun Dèlma 2 m ye. Ok, lè m te vin tande bagay sa, yo te fè apèl a mwen, mwen te desann, mwen te ale jere de se de bagay nan Bèlè. E menm lè w wè mwen pa anlè a la, mwen kite yon, tankou jan yo te ka di w lan, m kite yon bèl palmarès anlè a. Paske m se yon sèl nèg, m pa t konn bat granmoun, m pa t konn tiye moun mal, m te kanpe o nivo sosyal. Ok. Lòt jeneral la, e PDG Jamesley, li te yon ti jan lè m vini an, li vin lage, e nou de, li vin lage tout chay yo, w a konprann, sou do m. Lè m di w sa, e mwen k ap goumen, ou konprann, pasi pala. Bèlè gran, pa ta ka sèl mwen menm, ou konprann, lè m vin ap pale avè l, li vin ap di m de seri de bagay, ou konprann sa m di w lan, m vin wè kote li ye a. Èske w pa konprann sa m di w lan? Paske Bèlè a grand. Ann imajine w, ou pran depi dèyè lise, gen ri dè Seza, gen ri dè Fonfò, èske w konprann? Ou jwenn bò Pèpetyèl, apre w vin file desann, ou jwenn ri Timas, ou vin jwenn ri Sen Maten. M ka presize w byen, wè li grand, li laj. Wi, Bèlè m konn Bèlè. M konn Bèlè byen, m konn tout anba paske mwen menm se atè a m ye. Ou konprann? E manman m, manman m se dèyè a manman m te rete tou prè legliz la sou bò Dèlma 2 a nan do ti mache a, se la manman m te rete, m konn Dèlma, m konn anba, m konn anba tankou pòch mwen. Men kounye a la Kempès, e te gen kesyon anpil kidnaping ki t ap fèt. Pou listwa e pou laverite, pale nou de dosye kidnaping sa yo, paske daprè sa ki t ap di sou tout rezo sosyo yo e menm o nivo de Viv Ansanm, se t anpil kidnaping yo ki te a la baz dosye sa a. Pou listwa e pou laverite, pale ak peyi a. Peyi a ap tande w Kempès. Ok, ban m di w. Mwen menm pou listwa e pou laverite, m ap di w byen. Kempès, m ka di w, e te konn fè l. Ou va konprann. Ok, pandan m te konn fè l lan, lè Viv Ansanm ap pale, m ralanti, m poze sou li. Ok? Paske se m di m pa t konn fè l, se odasye. Ann imajine w, lè m di w sa. Nou pa genyen, mwen menm se yon nèg ki pa konekte, m pa gen bòs. Tout bòs mwen, m te ka di w, se Viv Ansanm, tout jeneral yo nèt, an global. Si mwen ap goumen anlè a, tankou DG se sa gen nou vin fayi de bal, de ranfò, nèt an jeneral. Nou voye ranfò. Ou konprann sa m di w lan? M konprann. Ou wè sa m te vin, m vin poze m pa nan bagay sa yo. Monchè, timoun yo wè ki mouri an, kou an palan de vag, se yon vag kidnapin, san m pa konnen. M ka di yon va, sa vle di va, vin ouvè. Vin ouvè a, sensèman m pa konn anyen de yo. Ok. Ok? M pa konn anyen de yo. M pa pral di pou moun, m konnen gen moun ki. Ok. Wi. Sou menm sa, sou menm sa m te ye an, pou moun pa vin di gen dwa odas, m vin pa konn anyen nan sa k ap pase yo. Ok e te toujou gon bagay ki di w se tèl baz li pran yon moun se yon jeneral nan viv ansanm ki rele ou dwe relache l sa e moun li ok e vin gen nenpòt 2 moun oubyen 3 moun ke yo anlve pandan yo anlve lan premye moun nan e pou jeneral Krisla ok dezyèm moun nan se te moun m byen kwè jeneral Tchatcho an palan de Matyas. Ok. Kounye a, lè yo rele m, y ap di m, moun yo e Bèlè yo ye. Fè tout pye e men, ou konprann, pou m ap chache. Paske yo konnen se mwen menm k anlè a, se DG di m se k anlè a. Èske w konprann? Ok, lè m chache, m pa jwenn li. Tèdiske moun nan la. Sa vle di nèg yo vin fè yon kote yo mete moun nan, m pa konnen. Ok. Èske w konprann? M pa di w sa k fè nèg yo vin chanje pozisyon lè yo pran moun yo mete. Se yon lè yo te pran yon moun, moun nan se te moun jeneral Chen Mechan. Ok. Ou pa konprann? E o premye lye, m pa di w anvan te gen yon entèvansyon, nèg yo gèlè te pran yon moun, mwen menm mwen desann an bout bèt, Lè sa w ka sonje, e te swa 2 ou 3 elèv lekòl yo te pran avèk yon ansyen jounalis TNH. M te sonje. M te sonje. M te sonje bagay sa a. Ok. Lè yo pale avè m, prezidan an, pòt pawòl Viv Ansanm nan, ki se mesye Babe. Ok. Lè l rele m, m di anben ok, jeneral men sa w ap fè, pòt pawòl, ban m yon ti tan, ban m yon 5, 10 minit pou m fè rechèch. Ok, pandan m vin fè rechèch, moun nan la. M di mesye ban m di nou byen, nou konnen, nou menm se sòlda nou ye, Viv Ansanm rele m pou yon bagay, si l la fò m jwenn li. Ok, mwen jwenn moun yo, m tou voye yo ale bò Babe a. Lè sa tout machin yo, tout bagay. Felisitasyon! Paske nou nan yon bagay m te ka di yon gwoup. Ki rele Viv Ansanm. Paske nou menm, n ap viv ansanm. Tout pwoblèm yon jeneral se pou yon jeneral. Nou voye l ale. Dezyèm moun nan, mwen vin jwenn li. E pou te, e pou jeneral Chen Mechan. M te kwè se yon doktè. Ok. Lè yo di m sa, m di bon, depi nou konfime, paske ou konnen m se yon nèg ki pa sòti, mwen menm pa, depi moun nan nan zòn nan fò m jwenn li. Ok. Ok, mwen vin jwenn moun nan. Kote nèg yo mete moun nan kadnase plizyè kadna. M tou parèt avèk plizyè nèg a mato, m kraze kadna a, mwen pran moun nan. Pandan m pran moun nan, lesuit m tou voye l ba jeneral la. Paske jeneral pou tout pwoblèm jeneral, e pou yon jeneral, e nan viv ansanm ou ye. Ok. Depi lè sa a, genlè apre kèlke jou nèg yo chanje sef yo. Èske w konprann? Ok. Lè kounya, vin gon pwoblèm de 3 jeneral yo mwen vin di w la, jeneral Krisla, jeneral Bawon an, Bawon an, plis Tchatcho. Lè ap di granmoun e nan Bèlè, m di bon di w byen, chèf. Fò n konnen Bèlè a anpil. M ap fè rechèch jiskaske m vin pa jwenn 2 moun yo. Lè kounya bawon an ap pale, l fè konnen se lòt bò a l ye. M al sou misye, paske se yon nèg, m te fin pa pale avè l. Akoz de zak li, paske yo te. An palan de kiyès? An palan de Vaglan. Ok. De Vaglan. Menm lè w wè zam mwen nan men l, m fin pa pale avè l, l ap fè kasimini. Paske l sou wè m, sou pete tèt li. Sa vle di pwòp sòlda w vin enkontwolab, ou pa ka kontwole l ankò. Mwen bon jwèt, paske nèg yo vin monte yon team. Team nan se timoun zòn. Ok. Èske w konprann? Ok, si m vle, si, talè wi Kempès, si m vle konprann la, si m byen konprann sa w ap eksplike m yo la, ou menm kòm chèf anlè a, ou gon bann sòlda ki vin tèlman twòp pou ou, yo moute pwòp team pa yo epi y ap fè kidnaping, y ap sere moun ou pa konnen. Wi, li sa sa w di an, so sa vle di vin genyen de gratè, nèg yo vin kounya yo vin pa vle, yo vin pran pòz yo renmen m. Se tankou m pran yon 5, yon 6 nèg m met nan machin mwen, yo toujou di yo m ap soti avèk chèf la, atansyon pou l pa gen yon pwoblèm. Sa vle di nèg yo pa tèlman pran pòz sansib, yo pa tèlman vle vire m pou m vire nan zòn nan, pou m gen kontwòl zòn nan, ou pa konprann. Gon kote se nan zòn, se kote m ye a nan ri Sen Maten, se sa m e la m ye sètman. Si yon moun pa vin di m, m p ap konnen. Admeton ke ou tande tout bagay sa yo, ou pa t mande konkou lòt nèg ou yo nan Viv Ansanm pou te kapab rale zòrèy sòlda sa yo ki vin twòp pou ou, poukisa ou pa t mande kout men pou te rale zòrèy nèg sa yo? Ban m di w, ban m di w. E mwen menm se yon nèg ki ansyen nan game nan. Mwen menm m ka di se yon mafya italyen m ye. Ok? Mwen te gon e gen youn nan jeneral yo, efektivman, m te deplase an pèsonn, m al lakay li. Ou konprann? Paske nèg yo toujou ap veye lè m ap sòti. Poukisa w konnen? Si m di yo m pral tèl kote, yo toujou di w lè zòn sa danjere, sesi sela, se lòt bò. Pran pòz yo renmen m, manti. Y ap regle bagay yo, m pa konnen. Kon a lè m te resi ale kote jeneral la, jeneral la te ban m yon objektif. Ou konprann? Li te di mwen, ou konprann sa m di w lan, men sa pou w fè granmoun. Ok. Fè yon apèl sou gwoup lan, oubyen kite yon mesaj, epi pou n al jere bagay sa rapid. Tip sa w wè k rele Vag lan, se yon tip ki te bay pwoblèm anpil, anpil, anpil. M pa kache di w, se yon tip, e m te gen zam mwen nan men l, misye te vin tèlman bagay, li vin gen sòlda, ou konnen l ap vòlè. L ap fè kidnapin. Ou pa konprann? Mwen menm m pa konnen. Èske w pa konprann? Vin pa konn anyen. E konsa nèg la gen dwa met moun sou ou la, ou pa janm konnen. Pou w ap ba antèn pou l di w se. E pa sèl antèn tankou wi e jounalis vil nan lari e nan non. E pwòp e tankou jan fanmi k ap manje fanmi. Èske w konprann? Ok, lè jeneral la te vin di m sa, ok, mwen menm, m pa t tèlman pote atansyon a sa. Èske w konprann? E lè m t al kote l la, li menm t ap fè kout fil pou sa gentan regle rapid, pou nèg sa yo pa la ankò. Bon. Li te ban m yon chemen. Kempès. Ki vrèman.